bagay la k pral choke moun, tonnè boule m, m te wè yon mesaj avan yè. Paske dènye tan yo m al sou entènèt anpil pou m gade. M wè yon bagay Western Union pral fèmen. Tonnè boule m Western Union dwe fèmen Ayiti. Ou vle konn poukisa? Tout mèt biwo transfè ta dwe fèmen wi. L ap fè fanmi m mal, l ap fè fanmi lòt moun mal. Men nou pa konn sa, nou pa konn sa non, e pa pinisyon paske kiyès ki gen kontwòl dola a? Boujwazi. E pa vre? Kòman m fè voye 100 dola ameriken al jwenn fanmi m, lè m rive nan biwo a yo di w pa gen ameriken, yo ba w kòb la pi ba ke to l chanje a, yo fè kòb sou li ankò epi yo pa ba w ameriken an. Se pou sa yo ta pral fèmen Western Union, paske se yon fwod li ye. Si kòb la, tankou w bay 100 dola, yo ba w 2700 dola. Gade enfòmasyon, gade enfòmasyon fò w bay nèg yo la. Epi yo jwe sou grangou pèp la. Bèl live wi mesye. Ou oblije pran l. Oblije pran l. Men dola nan bouda kiyès li stoke, nan bouda boujwazi. Boujwazi a tèlman itilize w, li jwe sou feblès ou. Men tèlman nou vin sòt tou. Lè ou voye 100 dola, ou grangou. Ou oblije pran l. Gade yon live mwen ba nou mesye. Respekte NBS. Li jwe sou feblès ou. Yes. Ou konn sa k li kote m, e li menm sa k di sa. Ou konn sa k bèl ankò? Men, ou konn sa k bèl ankò? Antre non, antre non. Ou konn sa k bèl ankò? Kòb yo ba ou a, li pa to de chanj pou kòb ou a vini an non. Li pa to de chanj an non. Ou konn sa k dwòl, kòb yo ba ou a, si w ta bezwen achte 100 dola, tankou pou w voye bay moun nan, ou pral met 3 fwa lavalè kòb sou li pou achte l ankò wi. Sa vle di nèg yo fè yon jan yo kenbe nou, yo kenbe nou jan w wè yo kenbe nou an. Ou wè mwen menm lè m wè mesaj la m te kontan ke yo fèmen l. Kounye a pou boujwazi ki gen kontwòl isi bay la pou yo fout pèdi. Because e pa leta sèlman k ap manipile, k ap krabinen nou. Se boujwazi. Pou yon nèg prezidan, boujwazi a envesti kòb li nan mouda l pou nèg la prezidan. Boujwazi a gon gwo wòl li jwe. Bwòdè, m pral ba w yon bagay, gade yon bagay la apre lè Dimitri reponn mwen an. Pou l ta nan pale avè m, fòk m ta ka al pou prezidan. Sa vle di se fò klas ou an twò ba. Non. Fò l ka rive pou l al manipile. Pou l al manipile. Paske pou prezidan fò w met kòb nan mouda w. Sa vle di wòl ou pa. M pa t ko konprann li non mesye. M pa t ko konprann li non. E kounya Fantom e kounya m konprann li wi. E kounya m konprann li wi mesye. Paske misye pa t di anyen mal de Fantom lè l t ap eseye pale a. Si w ap tande pou wè. Misye fò wi. Fantom misye fò anpil. Misye fò. Ann retire kò nou la kounya. Misye fò pou moun ki li konnen l fò. Paske mwen m gen frèt pou tout bouda. Tande m gen frèt pou tout bouda moun. Gon lòt bagay misye di ankò. Gad ak ki moun m al fè mizik. Genlè m se premye atis ki fè mizik a Sweet Micky. Valè nèg ki fè mizik a pitit Olivier, a pitit Micky. Bon l siyen kontra avè l. Genlè mwen fè mizik ak Micky. Micky se yon gwo bout atis, se nòmal m fè mizik avè l wi. Of course, sa m bay, nou pa E Micky pa, m pa bezwen kras Micky baz. Non, but mwen menm, lè m di misye fò, m pa fè pati atis nèg, tande, tande, m wè moun toujou ap kritike sa. M pa fè pati atis ki t ap bwote kòb nan men Micky yo. M vin re byen a Micky se apre prezidan l lan. Pase m te byen a Micky depi avan, lè l prezidan m pa a Micky ankò. M pa prezidan Micky. M vin re byen avè l apre prezidan, m vin byen avèk atis la ankò. Ou pa konprann? Men pa kont, men pa kont gon ekip atis ki ti sousou ki te konn ap manje kras misye tou. Kounye a jodi a y ap vin pran pòz. Yo pa vin pran pòz. Misye pa ka pale de Micky, pa 5 an Micky a misye fè l ap byen pase. Pa vin pran pòz, pa vin pran pòz. Men kote, kon a fò tande m tou, fò tande m. Si m di w ke Dimitri ap byen jwe tou, li gon jan l ap fè. Nèg la Nan ki sans ou wè Dimitri ap byen jwe? Men se pou sa nap mete non men non misye. Non, Byen jwe nan kisa? an prensip, fè pa n ap pale. Ou pèp enbesil. Non, tande. Tande Maes, nan tout sans. Lè nèg la di w konsa ke, ok, nou di se mwen ki t ap vòlè kòb kouran, nou ap bagay. Si prezidan Jovenel te yon nèg ki te smart, menm kote w retire nèg la nan peyi a, menm yon 6 mwa kouran san kanpe, ou te ka bay li wi. Jis pou montre, ok, se men pwoblèm nan kote li te ye, men sa m fè. Fantom, soyons sérieux. Se politik k ap jwe. Politik k ap jwe. Ok, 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 ok. Nou fin di, m dakò a sa w di a wi. Men ok, sa pral depann nan ki eta lè misye kite l la, ou vin jwenn bagay la. Si pa gen reparasyon pou fèt, k ap pran yon tan pou reparasyon fèt. Pou se prezidan pou soti pou di l. Se djòb prezidan an. Se politik, se politik k ap jwe. Tande, palab la, gade, politik palab la, fòk nou fini avè l Ayiti. Nou bay politik nèg ap vin pale, bon bèl pawòl la, fòk nou fini. Se aksyon k konte. M pa nan kòmsi m pral poze kandidati pou prezidan, e m ap di w, vote m, m ap ba nou lopital, m ap ba nou sante. Sa e politik pawòl ki gen Ayiti depi 19 an, fòk nou fini avè l. Li egziste nan tout peyi, wi. Fòk nou fini avè l. Nan tout peyi di mond, tande byen. Dimitri son benefisye de sistèm ki te la. Of course. Peze souse a ki tiye moun, ki ap pran lajan nan men moun nan. Kounye a misye ap chache clean tèt li pou l antre nan mouvman lajenès la ki pap fasil. Li pap fasil pou li, pa gen moun k ap pran l. Se sa Fantom fè misye lòt la. Fantom gentan bloke misye deja. Fantom, Fantom, Fantom. Ou pap ka vin kanpe ak tout kòb sa nan men w, paske w pral egare lajenès. Si w te legal, ou ta pral reponn, ou ta pral reponn kesyon lajenès. 1 milyon dola, 1 milyon dola ameriken, mwen kwè kraze a Pòtoprens wi. Moun yo di Fantom ap manyen tout pwen. Moun yo renmen Fantom anba live la. Mwen jòs W ap pale mouvman lajenès? Ki mouvman lajenès nou pral pran nèg sa yo mesye? Ki bò w pral pran la? Kote nou pral pran nèg sa yo la? Ki bò? Nan ki mouvman w pral pran misye la? Nan kisa? Mesye, nou pa janm rann nou kont mesye. Jovenel di yon mo, m renmen mo a, m renmen mo l di a. But li pa kenbe bagay la, ti rès la e pou pèp la. Nou pa konprann filozofi pawòl sa, ti rès la e pou pèp la. Sa vle di, sa l t ap bay gran nèg yo, l fin ba yo, l kite ti rès sa k rete a pou pèp la jwenn li. Men domaj. Se pawòl la l bay, li pa ka kenbe l. Vale, vale. Aktyèlman la, bon, ann mete l pi piti, Fantom. Ou pa rete a 40 000 dola Vilaj de Dye, ou ka kraze Pòtoprens. Pòtoprens rapid, monchè. Bonè, wi. Alò, nèg sa gon 1 milyon dola nèg sa nan men l. Alò, w panse Jovenel pa janm ka dirije yon peyi pandan nèg sa egziste? Yo, chanpyon, El ka bay lajan? Chanpyon, tande, chak mwa, chak mwa nèg ka fè 12 milyon. Oh, oh. Fè 12, kontra 15 an. Se kon, se kon jan m tande la, wi. 12 milyon, vale. Alò, w panse sa pa, ou pral dirije peyi a? Mesye, m pa kwè gen nèg ka gen 12 milyon dola chak mwa. Gen kòb sa Ayiti, mesye. Sa misye ap di la? Gen 12 milyon dola ameriken pou yon sèl nèg Ayiti, mesye. FMI sot bay 100 konbyen milyon la pou bagay kowona a. USAID bay 60 konbyen milyon pou bagay la. Mesye, sa tou, l ap, kòb ap fèt ladann tou, wi. M pral di nou yon bagay, li pi bon pou, ou panse grand pisans yo, lè yo fè peyi sa fè kòb sa. Ay, lè yo fè peyi sa fè kòb la, peyi a fè kòb la. Yo gen enterè, yo gen pousantaj yo ladann, frè m. Se peze souse sa pou n fini avè l. Gen de bagay si nou pa, gen de bagay si nou pa tou mete grenn nan mouda nou, mwen menm m pa pè pou m nèg touye m non. Men pou touye m nan pa posib. Non, nèg pap touye m fasil konsa. Rastaman mwen. Valè mwen menm mwen di jan m konprann lavi m gon misyon. Nèg pap touye m, nèg pa ka touye m tou. Se sa fè kounye a m pral mefye m plis de ti nèg ki bò kote m because yo ka itilize ti nèg ki bò kote m nan pou fè touye m. A lajan frè. Fantom ap pale bagay. Bondye fè, Bondye. Paske pozisyon m vin pran la, M pap chanje, m pap chanje pi pa menm. E, ou konn ki mo m pi rayi lè yo di, nèg yo k ap kraze nèg yo la. Mon lòt mo, mon lòt mo ankò. Nèg la di w, li te konn bay manadjè Barikad kòb. Sa e manadjè Barikad mwen m pa t janm konn wè bagay kòb sa yo. Sa e pa pral pale manadjè Barikad. Èske Fantom te konn vin devan w vin mande w kòm chen? Jamè. Swiv yon bagay pou n wè, ni nan video bagay Katin janm wè m met mayo sponsor sou mwen lè m sou tèt cha menm lè tout nèg ap bay sponsor se pa do touni nou wè m. Se youn nan rezon fè m pat janm fè l. Sa e bagay ou te konn bay kòb pou bay pou bay pou bay rap, barikad, al pale la manadjè e pat Fantom ki te konn vin devan w vin dèyè l. Pase yo konn sa yo te fè a kòb sa. Epi, gon mouvman ayisyen gen nan tèt yo depi depi kò 50 an, fò yo retire l. Afè nèg anwo ap kraze nèg anba, sa pa egziste frè m. Se nèg anba k ap kraze nèg anba. Nèg anba, e sa l ye. Se nèg anba k ap kraze nèg anba. Ou wè nèg anba? Redi sa ankò. Afè di nèg anwo ap kraze nèg anba, sa pa egziste. Se nèg anba k ap kraze nèg anba. M pral montre w. Bèl pawòl. M pral montre w, m pral fè w pi konprann. I want life dog. Wè si tout nèg anba antann yo, nou gen fòs sou nèg anwo a. Gade depi nèg anwo se etranje yo ye. Ok. Nèg anwo se etranje yo ye. Fè bouch ou ankò. Kote yo gen biznis yo e pa anba a? Ah, ok. E pa anba biznis la ye? E pa anba yo genyen l? Alò se bon pou pa. Se anba yo desann. E pa nèg anba yo k ap kraze nèg anba. Pa janm gen nèg anwo. M gon mizik k ap soti sou sa la. Sa pa egziste. Nèg yo pran nèg geto yo, yo fè pwoteje biznis la chak vandredi y ap voye kòb. Yo bay nèg yo zam ba. Ok, lè yo monte machandiz la nan biznis se pa sou nèg anba yo monte l. Men kiyès k ap pwoteje biznis se pa nèg anba. E nèg anba k ap kraze nèg anba ankò. Ou fin pale la, ou pale lò. Sa pa egziste monchè. Men èske se pa achte yo achte nèg anba yo tou? Gade, gade, ou wè li ra pou jwenn yon grenn moun nan jan Ayiti gen mizè a la. Li ra nan jan Ayiti gen mizè a la pou jwenn yon grenn moun rete lwayal avèk li. Yeah, li pa fasil. Lajan pa ka fasil. Lajan pa fasil. Li pa fasil. Men mwen menm pa gen nèg ki ka achte m jis jamè baz. Kòman nèg la pral fè? Nan ki nivo ye la? Men èske w konnen Fantom? Fantom! Èske w konnen Fantom se youn nan rapè ke moun anwo yo rayi anpil? Sa ki mele moun tap yo rayi, m pa renmen yo tou non. Moun anwo rayi w anpil. M pa fucking renmen yo tou. Yo pa renmen m pa renmen yo. Ban m di w, sa k renmen m respè pou ou, sa pa renmen m fuck it. Gade bòs, m gon slogan la kounya m pral vin avè l, depi nèg la nan bo bounda djòl w ap santi kaka. Bounda e kaka k sot ladann, depi w chita w ap bo bounda moun, bo bounda moun, bouch ou ap santi kaka. Sèl bagay m te fin pale, sa m t ap di yo, m di yo, pwoteje tèt nou, met mas yo, respekte prensip ijyenik yo, lave men nou, pa pran lari a si n pa bezwen paske kowona al kòmanse anraje anba. Ok, bless. Ale. Epi tou men, yo. Hold on, man. Moun bò isit yo, moun bò isit yo.